Coucou les amis, kòman nou ye? M swete nou tout trè byen gras a Dye. Jodi a la nou pral wè yon lòt mask pou cheve ankò ki ap trè efikas pou cheve w. Li bon pou fèb powozite, li bon pou kalvisi, pou bò tèt kale. Si ou gen cheve w k ap pèdi, li bon pou ou, pou rann cheve w fò, fèm, l ap bon pou ou. Sa ke n ap gen bezwen pou prepare mask la, se kafe, kafe amè. Si toutfwa w genyen kafe amè enstantane a, l ap toujou pi bon. Aprè sa, w ap gen bezwen lalwa. Mwen gentan retire jèl lalwa m. Nan jèl lalwa a, mwen mete yon kiyè a soup de kafe amè. Si toutfwa ou genyen kafe enstantane a, l ap toujou pi bon. Lè ke mwen fin byen melanje l, mwen koule li nan yon grèp oubyen yon ba dechè oubyen yon twal fen pou ke ma yo pa rete nan cheve a. Lè ke mwen fin koule l, mwen mete 2 jaune ze. Sa depan de longè cheve w, sinon mete youn. Lè m fin byen melanje l, mwen mete 2 kiyè a soup dwil kokoye. Si toutfwa w pa gen lwil kokoye, ou ka mete lwil vejetal, oubyen ou mete lwil maskreti, lwil ou genyen anfèt, ou mete l ladan l. Aprè sa, mwen mete 2 kiyè a soup de myèl. Aprè sa, mwen mete l nan yon bidon pou m ka aplike l pi fasilman. Men si toutfwa w pa gen bidon an, ou kapab kite l nan bòl la, ou mete l jan w kapab. Ou kapab mete l nan cheve w youn ou de fwa pa semèn. L ap trè efikas pou cheve ki a fèb powozite, si toutfwa w gen bò tèt ou k ap rache, ou kapab aplike l. Epi, w ap wè ekla cheve a, w ap wè li bèl, li fò an menm tan. Epi tou, l ap nwasi cheve w natirèlman. W ap mete l nan cheve w avan ke w lave cheve a. Men avan menm ke w mete mas la, fò ke w fann cheve a, w fè l fè 4 pati. Aprè sa, w flite cheve a avèk dlo avan, epi aprè sa, w mete mas la. Jan de pwodui sa yo, jan de mas sa yo alò, ou pa mete yo konsa dirèkteman san ke w pa mete, ou pa flite dlo ladan nan cheve a avan. Pou jwenn bon rezilta, fòk ou flite dlo nan cheve a avan, aprè sa w mete mas la, epi w kite l repoze 30 minit minimòm. Aprè sa, ou mete yon plastik e ou mete yon mouchwa ankò pou ke l byen chofe. Aprè w al lave l avèk chanpwen abityèl ou. E dlo ke w ap lave cheve a, fòk li tyèd. Fòk nou pa lave cheve nou avèk dlo frèt konsa. Aprè 1 è mwen lave cheve m, jan ke n ap gade la, sa se lè ke mwen fin lave cheve a, cheve a bèl, cheve a klere. Mwen panse ke ou te renmen mas la, si toutfwa ou te renmen l, pa ezite bay yon like, kite kòmantè e abonne-toi si toutfwa ou potko abòne. Mwen te kontan avèk nou nan videyo jodi a. À la prochaine pou yon lòt videyo. Bye bye!